Pow! Lavi a mande a panse. Lavi a se yon boul li ye. E sa k fè, lè m wè yon moun nan yon sitiyasyon, m oblije pa ka minimize l, m pa ka gade l mal. Pase m sonje, te gen yon etap, m pa t konn nan, kòmsi, nan pase mizè dòmi ka moun, dòmi nan lari, men lavi a t ap malmennen m. Si jounen jodi a m ka posede machin sa, e devan Bondye m pa dwe yon goud sou li, m peye l nèt. Se menm jan an tou, m konnen nenpòt jèn k ap viv, depi ou viv avèk yon objektif, nenpòt sa w vle w ap posede l. Ah wi, se mwen k ap pale ansanm avè w la. Non men, e pa t kondisyon sa nou te gen, e pa t kondisyon sa men. Ou te di konsa, ou ta pot kòb la ban mwen baz. Ah non men, se frekan men, m pote yon kòb men, ou ka vin ka pou lòt jou men, non men. E pa t kondisyon sa nou te gen, e pa t gen kondisyon sa men. Non, se frekan baz. An wè m pote kòb ankò tande men. Ou gen pou pote kòb ban mwen men. Si w pote kòb ban mwen, m ba w pwoblèm baz. Ou pa konn tèt mwen men. Mwen fò konnen pa moun Ayiti m ye men. Dakò men. Pot kòb ban mwen men, m ba w pwoblèm tande baz. Frekan men. Frekan Leo baz. Pa bliye ma chérie. Mezanmi, oh, ey, epi ou chita deyò a. Konn yon sòti m t ap sòti la, wè m fèk fèmen pòt la la, epi m fon ti chita la, m ap tann moto ap kou vin dèyè mwen, madanm. Ki sòti? Wi, cheri. Sa k t regle menm? Ou konnen nou la. Konsa ou gen mwen mache tris konsa baz? Yon dam m ap viv ansanm avèk li men li voye m al achte kòb la pèdi nan men m, m ap chache l m pa ka fouti jwenn li, m ap chache kòb la m pa ka fouti jwenn li. Ou konnen nou la, poze nou la trankil wi, sa k ap fèt menm? Ah, ou konnen m poze, m nan vil la, ou konnen. M la, m ap swiv tout bagay. Apa m t ap tann ou anba la, pandan m ap tann ou, gon ti gason ki wè m kanpe m ap tann, li wè dlo nan men m, li mande m dlo a, m voye dlo a sou li. Oh! Ou pa t sipoze voye dlo a sou li. Poukisa w voye dlo a sou li menm? Kijan w te wè l? Mwen, ti nèg la, m te wè l a yon ti rad chire sou li, tou gen move sant. Oh non sista, ou pa t sipoze voye dlo a sou li. Pito w te rele l ou pale avè l. Ou pa t sipoze voye dlo a sou li. Li, ou wè l tankou moun ki fou nan lari, moun fou, li ka fou, moun fou yo frekan wi. Kijan w wè l? Bon, m pa konn si l te fou, sista, men m te wè l nan tout fatra yo l t ap chèche, m pa konn si se manje l t ap chèche. Oh! Si w te gen pito te ba li pito. Sista w pa t sipoze fè sa non madanm. Pati nan lavi ou konnen kijan bagay yo, yon bò bon, yon bò pa bon. Ou konprann? Ou pa t sipoze fè sa ma chérie. Bon, antoulèka, kòm sa gentan pase, e c'est du passé, men m ta swete ke w pa fè sa ankò, tande bebe. Dakò cheri, men jan m te wè l la sista, ti rad sou li tou, sista mwen fè l, sa pase l pase nèt. Poutèt e jan m te wè l la, yon ti rad tou chire sou li, ti rad la tou gen sant. Li sanble yon moun ki tou pa gen fanmi tou. Oh Jezi, ou wè li wè lavi a, lavi a m di w sa, ou wè lavi sa, anfen, lavi sa, pou jan m wè moun ap ye nan lari an, ou ka wè ke se genyen l pa genyen ki fè ou wè l konsa. Ou konprann sa m vle di w lan la ma chérie? Anfen, m ta swete ke ou pa fè sa ankò. Ebyen ok sista, depi w di mwen, m renmen lè w ban m konsèy sista, m p ap fè sa ankò, men sa deja gentan fèt, m p ap refè sa ankò. Dakò cheri, kòm m di w, m te fè yon ti pase wè w, paske avan yè m pa t ka vin kote w, kounya la se sòti m ap sòti, kounya m tou pase m vin wè kijan w ye, kòm m wè ou byen. M twò byen tou wi sista, m twò byen. M bezwen yon bon menaj la pitit, m pa gen nèg non. E mwen cheri, m va chache yon nèg pou ou sista. Ebyen ok bebe m nan, m ale bebe m mwa. Dakò cheri, ok M ale tande bebe. Dakò cheri. Pran swen kò w tande madanm. Dakò cheri, ou menm tou. Kisa? Yo man, pou kòb ou gen pèdi men, w ap bay tèt ou pwoblèm baz. Kòb ou gen pèdi men. Si m pa t wè kòb sa yo di, voye ou voye m al achte. Si m pa t wè kòb sa, madanm nan p ap kite m dòmi nan kay la aswè a non. Si m pa t wè kòb sa. Konbyen kòb ki pèdi a? Konbyen kòb ou gen pèdi a? 500 goud m gen pèdi nan li, voye m al achte pou m fè manje wi. Pou 500 goud men, li pa kite w, li pa kite w te lakay la, an se yon dyab li ye men. Li pa gen fanmi. Li pa gen fanmi men, nou dyab fanm sa ye. E ke, ou rete ansanm avè l? Wi, rete m rete ansanm avè l. Fè m, ou ka fè m kado 500 goud? Non, mwen fè w kado kòb la, baz. Se yon fi sa, ou pa gen pou kite, ou pa gen pou kite l kontwole lavi w, baz. Si kòb la pèdi, ou gen pou al lakay la pou di konsa, kòb la pèdi madmwazèl, yon bagay m ta pral achte, kòb la pèdi men. Ou konprann? Bon, e pa manman m li ye non, si kòb sa pèdi nan men m, m p ap dòmi aswè a. Men ap fè w pase mizè, wè. Yon dam li ye, rete m rete avè l li frè m, rete m rete ansanm. Konbyen ti nèg sa tann dat Hey, wo, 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 madam, madam, woy, poze w. Madam, hey, pa gen pa gen nan kòlèt konsa, pa gen nan kòlèt konsa men. Se yon gason li ye, yon gason li ye, pa gen nan kòlèt. Non, m wè misye lontan al achte yon bagay pou fè manje, misye pa janm vini. Bon, on bagay la esplike m. On bagay la esplike m. Ta la mache konsa. Kòb la ou te ba li, ou t achte bagay la, kòb la pèdi. Kon m pale ansanm avè l, la, m ap pale ansanm avè l pou m ba l kòb la. Ou pa konn ki nan kòlèt konsa, ou wè m la, ou ni ou pa salye m antre sou li konsa. Hey, Non, non, misye pa tande, misye pa tande. Ou pèdi kòb la? Madam, e pa fòt mwen non, madam, e pa fòt mwen, madam. Ey, ey, ey. E pa fòt mwen, Non, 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 ey, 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 poko, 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 poko. Wè, kòb la pèdi, m ap ba l kòb la. M ap ba l kòb la. Bon, m ap ba l kòb, tande? M ap ba l kou. Konbyen kòb li te ye? 500 goud, 500 goud mwen achte bagay m fè manje. Men 500 goud la. Al achte bagay la manje. Wè, wè, m ba l kòb la, pou l achte bagay la pou ou. Piga w ba l kou. Piga w ba l kou. Mèsi anpil, frè pa m. Mèsi anpil. Wè, ti gason sa piga w aji avè l mal. Wè, yon bon ti gason li ye. Pi devan, ou pa konn kisa l ka vin rive ye, ou konprann? Bon, se ka vin rive, li ka vin ede w. Sa pa mal ansanm avè l, l ap kenbe w yon kri nan kè, ou konprann? Ale, al achte bagay, al achte bagay la pou mwen. Dakò, frè. Achte bagay la. Al tann mwen lakay la, m ap vini. Ou pa pale avè l konsa, ou pa pale avè l konsa. Non, misye pa tande, misye pa, lè ou pale avè misye, misye plis rete nan lari, l ap jwe. Kòb la l pèdi a la, e nan lari l pèdi kòb la. Wè kounye a la, e kòb m ta pral fè manje pou mari m, mari m kasi vini. Gade ki lè l ye la, l kasi fè midi. Mari m ap vin manje a midi. Ou pa fè, ou ap tou fè manje a, misye al achte bagay la, ou pa bay tèt ou pwoblèm. Mwen ta prepare w, lè mwen vini, mwen vin manje a, misye ap manje avè w. Enben ok cheri, mèsi anpil. Enben dakò, dakò. Kèt, men, e pa tout moun ou wè men pou kwè nan li men, gad fi a men. Fi a tou sanble yon dyab men, li pa fè m pè yo men. Tou sanble yon dyab men. Ay frekan men, l ap maltrete ti gason an men. Li pa fè yon bagay konsa. Oh oh. Sa vre non mesye, m gen tò wi men antoulèka m tou gentan fèl, kòm sista m di m pa fè sa, m pap kontinye fè sa ankò non, men m tou gentan fèl. sa, man. Ou fè m fache, baz. Pou wè, man, avanse, man, mwen tann ou la, baz. M pa janm wè w, man. M al lakay ou, man. M al lakay ou. M pa jwenn ou, man. M rele w, man. Telefòn nan sone, man. Baz. Ou poko pran telefòn nan, man. Yo, se pa fòt mwen. Yo, freo, e pa fòt mwen. Sa w konnen k pase, man. Pandan se tan w di sa, avan yè tou, papa, m te gen pou m te sòti, man. Pandan m sou wout la, m rankontre yon piti, man, ki nan yon sitiyasyon, man. So, m pap ba w manti, man, sa tèlman fè m mal, man. Kote piti a, man, ap mande m 5 goud, man. Sa fè m mal, papa, man, pou gade pou yon ti jèn gason konsa, man, nan sitiyasyon ki ap mande 5 goud, man. Oh, ou yon ti piti vin mande w 5 goud, man. Yon ti bwat. Ya, man. Bagay sa tèlman fè m mal, man. Men, ay, bagay fanmi, baz. Misye, ki kote w wè misye, man? Monchè, baz, m kwaze misye, man, pye atè, man. Pye atè, li avèk yon ti mayo chire sou li, man, pantalon chire, li di ke li rete, li sot mande yon dam devan, man. Li te mande l yon ti dlo, dam nan genlè voye dlo a sou li, man. Monchè, m pa ba w manti, man, sa fè m mal anpil, baz. Oh! Gade misye, man. Wè, e de misye m t ap pale w la, baz. De misye m t ap pale w la, baz. Monchè frè, bon m di w bagay. Ya, man, wè, m kontan efò w fè a, man. Wè la, ou fè kòmsi si m gen pou m ba ou chak jou. E de misye m t ap pale w la, man. Sa vle di m ap di w kòman te m rankontre w avan, e men nou te nan yon eta, men sa te fè m mal anpil. Byen ke m pa t gen anpil kòb sou mwen, men sa m te gen an, men sa k pase, ou manje, men. Voye ti nèg yo bay pou Philippe la, al achte l pèdi kòb la, m pa fè manje non. Ou voye ti nèg rele Philippe la al achte li pèdi kòb la? Li pèdi kòb la. Kote Philippe la? Li deyò a, depi m maten m pa wè l. Philippe! E ti patwon? Vin, vin pale w. Di m non patwon. Kote kisa ou wè, kouman ou fè jete kòb la? Patwon e pa fòt mwen non, pandan m al achte bagay la, m fini vin nan kòb mat la pou m achte bagay la, epi lè m rale kòb la pou m bay, m bay kòb la, ou manke bat mwen nan kòb mat la tou patwon. Fout ou la, fout ou la. M pral moutre w 2 fwa 2 konbyen l fè. Bon, wi, cheri menm, kouman e bebe a, e bebe a menm? Bebe a menm kouche la wi. Li pa nan dòmi non. An, sa vle di, depi maten e ou pati ou al nan rebanbèt, ou jete kòb la, pa vre? Sa vle di fò w konn se redi m redi pou m fè kòb la. Redi m redi pou m fè kòb la. M pral moutre w 2 fwa 2 konbyen l fè. Ase menm. Men cheri, kounya sa vle di li pa jwenn kòb la? Non, li pa jwenn kòb la non. Pandan m t al chèche l deyò a, yon mesye ki te remèt mwen 500 goud la. Li remèt ou 500 goud la? Wi, wi. Antoulèka, men ouvè m pral ouvè l anba, ouvè m pral ouvè l anba. Yon mesye t ap esplike, te vini nan lari a, t ap kriye, epi mesye a di m pa bezwen bat li, mèt li remèt mwen 500 goud la. Ok. Leve, leve bay fransè a. Sa vle di, rete m ap pale avè w kounya la. E, sa vle lè ou menm, ou menm lè ou al achte yon bagay, ou rete nan lari kounya la, ou ap jwe avèk tout moun, ou pral, m pral moutre w, m pral moutre w, m pral moutre w, m pral moutre M pa konprann, apa misye ki bon sandal nan pye l baz. Bon konnen, mwen pandan se tan avè. Ah, ou te fè l kado, ou te fè l kado nan pye l. Non, non, pa di sa baz. Mwen menm konsa m ye. Sa vle di mwen Bondye dwe la fanm menm. Sa vle di depi m genyen menm. Sa w ap gade misye mal konsa. Non, bon, oh, oh, mwen gason konsa menm. Li te ka travay mete bèl gason li menm, li pa ka mache konsa menm. Se pou m di w bagay. Sitou nan moman n ap viv la menm. Sa vle di sa rele travay la vrèman difisil menm. Pa wè kòmsi w ap travay pou panse tout moun pa travay. Men ki pwoblèm misye ba ou? Non, non. Ou konprann? Sa vle di nan lavi a menm, non, poko. Nan lavi a ou pa gen pou okenn moun konfyans baz. Ou pa konn si misye pa yon konplo l ap mare menn avèk zanmi l yo menn. Frè. Pou l zanmi w menn, epi pou l ka jwenn pou l ka kidnape w baz. Ankese. Nenpòt ki jan. Ankese nenpòt ki jan. Menm lè misye te chwazi mare konplo, kèlkeswa pou mwen m pa may. Paske mwen m fè l pou Bondye menn. Se yon ti jèn li ye menn, ou konprann? Se yon ti jèn nèg la ye. Ou pa oblije pral imilye l lefètke l ap mache atè, lefètke l ap mache chire menn. Ou konprann sa m di w la? Menn, ki bò w dòmi la? Ki bò w viv? Ki bò w dòmi? Ki bò w abite? Nan lari m dòmi wi. M te pale a patwon an, li te ban m yon ti kote, m di m non patwon an, e pa kote w mete m. Wè non, kòm avan menn m te òganize m ansanm avè w, e ou menm sa w konte fè pou ti jèn nan menm? M la mwen, m ap gad kisa. M pa konn misye menn, m pa konn misye. Se pa kesyon de pa konn. Voye frè a bon m di w bagay, se yon Ayisyen li ye, Ayisyen m ye, ou wè sa m vle di w lan? Bon, misye patnè m li ye menn. Bon, se jodi a tou m ap tou konnen si misye pa, pou m retire misye nan lis patnè m. Si toutfwa w rankontre yon ti jèn nan lari menm, sa vle di ti jèn nan nan yon sitiyasyon, se nòmal pou ede l menn. Ou pa ka pral di ou pa rekonèt. Se Ayisyen li ye, Ayisyen m ye. Konprann Ayisyen w ye tou. Se pa kòmsi al mal jije nèg la sou stil li, sou konpòteman l, lefètke l ap mache pye atè. M pa ansanm avè l, m pa ansanm avè l. M vle rekonèt ou, m vle konn kiyès ki manman w, kiyès ki papa w. Ou konprann baz? M pa rekonèt manman m non. M pa rekonèt papa m tou. Sa fè nan lari m ap dòmi depi lè m piti, m pa rekonèt manman m. Yon sèl frè m genyen, m pa konn kote l rete. Ou konn kote l rete? Non. Enben, kounya la menm, ou nan lari, sa w jwenn ou pran, pa vre? Wi, sa m ye, mande m ap mande. Ah, sandal sa se zanmi m nan ba w la wi. Se misye ki te fè m kado kòb la wi, patwon. Bon ben men, e vini, vini, vini m pale avèk. Ou konn di konsa, ou pa konprann, ou konprann? Non, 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 se pou jan w pale a, paske ou te gentan ap mal jije nèg la menm, ou konprann? Se sa k fè m te di w sa. Ok, n ap bay misye 2 ou 3 semèn, n ap etidye l pou mwen ki jan de moun li ye. Pafwa nan lavi a, gen kalite vakabon menm ki pa vle travay, yo mete yo nan yon fason moun pòv. Pou yo wè si moun gen kòb, si moun pa gen kòb menn. Pou yo ka kidnape moun, pou yo ka pran kòb ki sou ou baz. De tout fason menn, pa rete kwè kòmsi pou ti jèn nan ta nan eta l ye a, pou l ta gen yon lòt pwoblèm ankò. Ou konprann sa m vle di w lan? N ap bay 2 semèn pou etidye l pou nou wè menn. Ou konprann? Pou nou wè kijan l konpòte l, ou konprann? Monchè, de tout fason menn, pou mwen menm, m gentan retire misye pou bon. Pase imajine w, gen de ti jèn ou ta pran nan pozisyon l ye a, sitou l di m li pa gen fanmi. Se zam nou ta pran nan men l. Ou konprann sa m vle di w lan? Si w wè ti jèn nan chwazi mande w, se paske li gen kòmsi li gen yon objektif, li gen yon rèv. Sa vle di gon kote l vle rive menn. Sa vle di demen si Dye vle, lè ke l vin kòmsi lè l vin fè siksè, l pa vle kòmsi gon tach dèyè menn. Ou konprann sa m vle di w lan menn? M konprann ou menn. Ey, aprè atan menn. Vin pale, vin pale la. Wi menn. Atan menn. Se yon bagay m ta pral achte. Bagay la koute 500 goud menn. M gen 200 goud manke 300 goud men ou ka jere m baz paske ou konnen bòs mwen. Ou bezwen 200 goud pou met sou 300 goud la? Non, non, m gen 200 goud, m vle 300 goud. Ya, ou bezwen 300 goud? Men sa w ap fè, 200 goud la w ap ban m 100 goud la, w ap bay ti jèn nan 100 goud. Demen se ou achte bagay ou a. Ya tou sa wi. M vle bagay la ijan menn. Ok, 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 ok. M vle bagay la vit. Ban m pa w la, ban m pa w la. M ap met sou li pou ou. M vle bagay la vit men, ou pa ka fè yon bagay konsa non. M ap travay di m vòlè achte yon bagay kounya madanm mwen vòlè achte yon bagay pou nou fè yon kòb la. Rete nan jwe ak timoun, rete nan jwe. Sa lavi a. Mesye a k remèt mwen 500 goud la epi m pa bezwen bat li. Ok, cheri, men di m non, sa ke l kouman ye bebe a non? Ah, bebe a pa pi mal non. Rete, cheri. Papi t ap travay di. Bebe a ka mande. Ay! E papi wi. E papi wi. Sa ke l ye menm? Sa ke l ye menm cheri? Ay, nou la. Nou la. Rete. M byen kontan poutèt bon depi wè misye, depi wè misye, si e konsa l ap kontinye cheri, m ap mete l deyò. Wi. M p ap asepte l, m ap mete l deyò, si e konsa l ap kontinye, m ap mete l deyò. Ou al mete l kote w te jwenn li. M ap mete l deyò. M ap mete l deyò, m p ap asepte misye nan kay la non. Ok. Misye bay pwoblèm anpil. Mete, mete zam nan sou ou, anba zòrye cheri. Mete l anba zòrye. Pou bebe a ba l la. Ah, ok. Ok. Ok cheri. Wi, misye nou poko rekonèt li menn. Nou pa ka ba l kòb konsa menm. Misye nou poko rekonèt li. Sa e 200 goud pa w la. M ap ba w kanè bank mwen. Ou mèt ale nan nenpòt. Sa w fè la? Non, men sa w ap fè. W ap fè m mache, w ap fè m mache menn. E pa mache menm. E pa bòs mwen menm. Mete nan katèl ou, ou mèt ale. N ap pale, n ap pale, n ap pale. Pran la, pran la, pran la, pran la menm. Pran la menm. N ap pale, n ap pale. Alo, misye se yon nèg ki pa fasil. Baz, ou wè misye, se jodi a m ap konnen si pou misye ret zanmi m ak si pou l pa ret zanmi m. Pase imajine w, lè w yon ti jèn nan yon sitiyasyon menn, bon, m pa kache di w, ou gentan nan stil mwen menm. Ou wè sa k fè m pa t tou ale lakay mwen avè w fwa dènyè a? Se paske m pa t vle fè bagay yo brèf, m pa t vle, m te jis vle mete madanm mwen okouran, ou wè sa m vle di w la? Wi patwon, epi m pa mwen ape, ki mi ak patwon? Monchè ti gason, machin nan t ap ban m yon ti panik la menn, l ap jete lwil menn, m oblije voye l nan padjenn la menn. Ou konprann? Se pou patwon, m te di w m ap fè 2 jou la sa, ou pa di m non patwon. Non, sa vle di m pa ka kòmsi kouri al avè w. E frè m nan tou m bezwen wè patwon, ki kòb? An palan de Philippe menn. Monchè baz, bay sa menn so. M ap pran yon ti tan pou m panse sou sa pou ou. Pwochèn fwa wè, depi m rankontre w m ap mennen w bay misye nan men. Tande byen. Kote misye ye a, li ka yon gwo dam menn ki rele Jislèn. Dat sa tèlman ap fè piti sa pase mizè menn. Monchè sa fè m mal, sa fè m mal. M anvi wè frè m nan patwon. An palan de sa talè m ap rele pou m konnen si pwoblèm nan gentan bay nan machin nan menn. M santi m raz a papa menn. M ap ye ala menn. Patwon mwen anvi wè machin sa wi. Frè m p ap ba w manti, wè si kòmsi moman an la, yo te gentan rele machin nan oke m t ap kou rele w menn epi m t ap kou mennen w bò kote sa. Yeah. O frè a gen la. Anben oke, pa gen danje non baz, pa gen danje. Yeah man, yeah man. 15 000 pèson ankò menn? Anben e pa t motè l te genyen menn. Transmisyon? Dyab ou pale. Kèt machin sa vle fè m pòv wi papa. Anben oke n ap pale talè menn, m ap pale ansanm ak yon modèm la menn. Yeah frè. Machin sa vle fè m pòv wi papa. Yon ti pwoblèm tou piti m te gen la frè m tande 15 000, 15 000 goud la ankò papa. 15 000 goud patwon? Ya. Non, ou pa bezwen enkyete w non, frè. Ou pa bezwen enkyete w. Ou gen kòb la pou mwen? Non, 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 m ap jere sa menm. M pral dèyè l, m pral dèyè l sou kont mwen menm. E pa pwoblèm. Mèsi anpil patwon pou ti kòb la. A monchè, pa yon cho. Ou wè mwen menm, mo dono sa, chak lè m kwaze w m sipoze genyen pou m ba w. E Bondye ap fè m genyen. Ou wè kou k sot ye la? Bon, defwa ke pandan li gen 200 goud la, pou m ba l 300 goud. Mwen pa li genyen pou li. Apèn li gen kòb la toujou. Sa l fè a, li konnen l entèlijan, men entèlijan pase l. Pou li menm, li konnen pa èd mwen m ba li pou l al touche kòb wi. Yon ti telefòn ba li.